Oh, madan marye. Waw. Bon cheri, kote w soti? Ou kite m nan kay la granm maten an pou kont mwen w ap flannen nan tout lari a. Ah cheri, m te ansanm a vwazen anba la, nou t ap jwe ti domino, ou konnen cheri. Ki vwazen? Zanmi w lan? Wi, zanmi m. Ah, paske m pa vle w pale a lòt moun non. Baby, ou konnen mwen menm avè w, nou ini. Kòmsi m pa nan pale a pèsòn ankò. Ou konprann? Se sa m ta swete. Wi, e an pasan, ki kote w ap rive la ou menm? Ah, mwen rive kay sè m nan pi ba, m pa wè l depi avanyè, m ap rive wè l. Cheri, pridan wi nan wout la. Ou konnen m pa vle ou mache pou kò w. Bon, wi, m ap fè sa. Epi pa gen anyen k ap rive m tou. Ah, ok. E an pasan, ou konnen m ta prale andeyò a, cheri. Lè ou retounen lakay la, ou p ap jwenn mwen non. M ap tou ale. Ou t ap esplike m sa yè swa, men m pa t konn se maten an ou prale non. Bon, maten an wi, paske bagay m prale regle a li ijan. Ou konprann? Ou poko ap tounen? Bon, m ka fè anviwon 4 a 5 jou wi. Tout jou sa? Men cheri, ou oblije, paske sa m pral regle a, m pa ka fè ale di vini kòmsi pou m regle l. M oblije fè yon sèl ale epi pou m fè yon sèl vini. Men ok cheri, pa gen pwoblèm non, sof ke w konnen madanm ou renmen w epi ke l ap toujou la. Cheri, m plis renmen w ke jan w renmen m. Dakò? M pa fò renmen w plis pase w. Waw, baby, franchman, m pa regrèt non ke m te genyen w nan vi m. Mwen menm tou, m p ap janm regrèt yon bagay konsa. Ok cheri, bon, e ou te prepare malèt la pou mwen? Wi, tout bagay yo deja prè, menm si m pa t konnen kounye a w prale, men tout bagay yo deja prè. Ah, ebyen ok cheri. Dakò. Ebyen cheri, men bebe, bebe, se vre, m pral andeyò a, gen yon bagay m te bezwen, m te anvi fè. Kisa? M te vle pran ti kouzen m nan kòmsi pou fè l dòmi avè w, paske m pa vle w dòmi nan kay la pou kò w, sa w panse? Ah, cheri, ou konnen menm lè moun nan e fanmi w li ye, ou pa konnen kisa ki nan tèt li, m ap tou dòmi kay sè m nan, sa w panse? Ah, w ap dòmi kay sè w la? Wi, lè w vini, w a vin chèche m. Ok, se byen. Ebyen, pa gen pwoblèm non, cheri. Dakò, bebe. Pridan, wi. Ou menm tou, cheri. Ebyen, ok, je t'aime. Dakò, je t'aime aussi. Ebyen, ok, cheri. Dakò. Dakò, n ap pale, fò w rele m, wi. M ap rele w, cheri. Ebyen, ok. E menm si w pa wè m, mwen akonpanye w nan wout la, dakò? Ok, cheri, pa gen pwoblèm. Dakò, cheri. Bye bye. Bye. Shit! Lè m fin ba l gwo manti sa la, konnen l pa konnen sa k pral regle la. Ou wè la aktyèlman, m pral pran malèt la. M pral lakay vwazen an, kòm m te gentan ba l manti, m te di l se lakay vwazen an m te ye, m pral lakay vwazen an la pou m pral abiye m, epi pita krèy! Plèk, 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 plèk! Jèn kounya yo pa gade liv menm. Gon bagay k ap mennen kounya chak mwa yo gon nouvo slogan. Hein Mwa pase se te men l ap fè san. Kounya w tande pli pli pri he. Bondye fè m tou m pa gen madanm pou nèg pli pli m tande depi w pli pli yo kouri a madanm ou depi yo pli he yo fè l deja. Mesye mwen si m okipe ban mwen bay moun moun sa yo m pap janm ka li bagay nan liv vre non. Bagay vre wi. M kòmanse fè mal la. Si vwazen an te la m ta fè yon kout domino avè l koken an. Nèg sa tèlman koken. Kòm kòm jodi a m pa wè misye la fò ta fè yon wè fè yon mache m wè kot misye ye. Ah antoulèka banm rilaks mwen toujou. Oh Kiyès sa? Antre non. Oh madan vwa. Kòman ye vwa? M anfòm wi e ou menm? Ah e pa nou la nap gade. Bon ki vant voye w la menm? Ah ou konnen. Dat nou pa wè. Sa fè lontan wi. Chita non vwa, chita, chita. Sa k regle menm? Anyen serye menm. Mezanmi gade madan vwa se gade se frechè wi sou frechè wi. Oh le ciel. Ou konnen depi w gen moun nan vi w kè w kontan. Epi se sa apa m pa wè vwa depi lotrejou. Kisa l gen menm? Jan m konnen nèg sa koken m ap tann li pou m jwe yon ti domino la wè tèlman m pa gen anyen pou m fè se liv m oblije li. Talè vwazen. Kiyès ou di w pa wè a? Vwazen m, vwazen m Joy. M pa wè misye kèk tan wi. Ou kwè sa w di a vwazen? Ah bon, poukisa m pral ba w manti a vwazen? Ou wè e nan liv mwen ye, si misye te la e nan pe pa nan domino m t ap ye menm si l koken. Sa w di a gon reyalite wi men gon bagay m pa ka konprann, gon bagay m pa ka konprann. Mwen sot kwaze avè l kounye a la pandan m ap vini an, oh li di m se la l sòti l t ap jwe avè w. Se bagay sa m pa ka konprann nan. Ou pa Senjoy kòmanse nan bay manti. Li koken epi li bay manti tou. Gen kèk tan m pa twò konprann li nan kay la non, l leve l pati, l pa tounen, lè l resi tounen, kòm mwen menm avè w nou pa wè, li di m se la l te ye, m konnen se zanmi l ye. M jis pa di l anyen, m t ap swiv toujou. Ok. Ebyen vwazen, m p ap twò rete, m santi m yon ti jan fatige, m pral fè yon ti kouche la wi. Ebyen ale non pa. Kisa w ap bwè menm? Ou pa vle anyen? Ah, m ap gade nan frijidè a, sa m jwenn m ap pran. Ebyen ale non pa. M ap rilaks mwen la toujou. Ebyen ok. Ebyen dakò. Dakò. Pou vwazen tonbe nan bay manti. Jan misye ap bay koken nan domino a, konsa l bay manti tou, m ap pare tann li. Li genyen pou l vin sou mwen. Konprann? Li genyen pou l vin sou mwen. Gade bèl bagay ki genyen nan liv la. Lè mari w kite, lè kòmsi lè madanm ou kite w pou l tounen. Kèt kiyès sa ankò? Vwazin m ap vini wi. Antre non. Vwazen! Oh! Vwazen! Ski vant men non la? Vwa! Hein! Vwa! Bagay yo anpil. Bagay yo anpil? Sa k gen menm? Di m non. Vwazen! Bon m pa janm wè w bagay, sa tout sa k tonbe? Vwazen nou p ap ka pale deyò an nou antre. Ah! Fò w di m yon bagay serye. Nou p ap ka pale deyò. Ou vin deranje m nan lekti m la a wi frè. Vwazen. Epi men sa misye gen la. Oh oh! Vwazen. Ki sa k bon pou ou konsa w ap plede rele m konsa? Kisa w konnen, kisa w konnen m pral fè la? Eh, di m non. M sot bay madanm mwen yon manti la, m di l m pral andeyò. Non, ban m veye fas mwen pou m pran zen an. M di l m pral andeyò. Kòman sa? Poutan, se nan krèy m prale. Ah, ah, monchè vwazen. Ou men de seri de medam vwazen nan baz sa, vwazen. Jan madanm ou bon moun vwazen. Ki bagay sa vin di m la bon? M pa, m sou lè ka m pa avè w non mèt la. Deja w konnen. M pa avè w. Ou pa ka gen bèl ti fanm sa nan men w pou w ap pral twonpe l avè kiyès ou pral twonpe l la la. M pa avè w non frè. Vwazen m panse w Kounye a ou sot lakay ou tou swe tou bouke ou vin la ou vin met rad sou ou di se andeyò w prale. Wi men. Vwazen, jan madanm ou bon moun. Ah fanm sa yo vwazen. Rilaks, rilaks frè. Rilaks. A pa dezipe monchè. Gon bagay ki di fanm deyò pi dous. Frè ou pale twò fò wi mèt la, ou pa kite m peye kay sa non. Ebyen kay sa vwazen se pa lwe ou te lwe ankò. Menm si m te lwe pou ou se tou nòmal pou sot kote w soti tou swit. Ah bay vag monchè. Bay vag monchè. Kòman bay vag la vwazen? Ebyen bon m di w bay vag. Ey vwazen. Mete sa yo la monchè. Ban m di w, wè la, wè la. Moman sa m pral pase la se yon moman ki vrèman ekstraòdinè. M pap ba w manti wè la. Si se mwen ou menm, si se mwen ou menm, m zipe valiz la. Kòman sa? Si se mwen ou menm, si w vle m kòm vwazen w, m zipe valiz la. Ah w ap ban m kou? Vwazen, gad ban m di w. W ap ban m bèk. Ou wè la, lè a prèske rive, m pa panse vre, medam yo ap banm kite tout sa. Kounye a w sot lakay ou tou swe tou bouke ou vin met rad ou isi a. Isi a kisa yo di w li ye? Ban m di w, ou wè m ap fwe. Hein? Kòman? Frè m, frè m pa enterese w frè m. Frè w pa enterese m. Ou pa zanmi m ankò. Bon, bon, fè w konfyans m vin lakay ou m vin abiye. M ka zanmi w, m pa ka vin lakay mwen pou w ap vin met rad sou ou w ap bay madanm ou manti. Èske w wè m ap fri? Ah frè w pa enterese m zanmi, sa w ap vin di m la a? Hein? Frè w pa enterese w konnya ou renmen wi, konnya. Kè m fè m mal pou ou wi tonton. Kòman kè w fè mal pou mwen la? Non kè m fè m mal pou ou franchman. Madanm mwen pa konn kote m ale non baz. Kòm fè. Ou pa bezwen sote. M pa di w. Sa w gen w sote a? Vwazen! Ou pa bezwen sote. Te kwè w te di m se lakay sè w t ale. E ou menm andeyò w ye la? Èske andeyò w ye? Vwazen, mefya, w ap twonpe m ansanm a vwazen an. Ou pral antre? Ebyen si w wè sa, si m ta twonpe w ak vwazen an, m ta twonpe w ak bon moun. Mefya, w ap vin lakay vwazen an, w pa di m. M ta twonpe w ak bon moun. Ou pral nan krèy? Depi kilè m bò w tou? Li gen li ta e kay sè l li ta pral. Se sou kay se sou kay li t ap pase pou l al kay sè l li te ka toujou pase wè m. Son son ti dlo li t al pran anndan la epi kounye a w ap vin wè m la. Ou tande sa m di w la? Ret a moun Ah cheri. Ey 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 pa manyen m. Kanpe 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 kanpe. Vwazen, ou ta dwe di m sa. Ou ta dwe di m sa, cheri. Ey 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 sot sou mwen sot sou mwen. Al nan krèy wa. Al nan krèy. Gade wè sa w fè a ou p ap janm fè l ankò. Ann ale cheri. Wi. Vwa. Vwazen. Baba.